Tout moun avèk kè kontan, tout moun ap enjoy yo, èske w konprann? E mwen menm tou, fò m di nou byen, mwen enjoy mwen ase byen. Trè byen. Èske w konprann? Konbyen tan w genyen depi w ap patisipe nan fèt Sen Wòk? Depi, oh, m pa ka kontwole. M te vin evakye la, e pa t pou anyen m te evakye. 7, jodi 7 la, la fè m 4 an depi m te kite lakou a. Pandan m Jakmèl, mwen malad nan men mari m, men m pa janm konn sa k fè m malad, m vin rantre lakay mwen Tigwav, li te kokobe m pran 2 pye m, ok, E ak senti m. La m wè w ap pale de mari w, trè byen. E nou wè ane sa a, ou gen yon nouvo mennaj, paske m wè komisè a men nan kou ansanm avè w la. E se pa pou la premyè fwa nou jwenn sa, kòmsi komisè de polis la vini, li vin gade fèt la ansanm avè nou pou garanti nou ke nou ka fete, nou ka enjoy an tout sekirite. Bon, se yon plezi pou mwen, m ap retounen di sa ankò. E mwen fyè, mwen retounen fyè ankò, paske pou jan lapolis fè travay li. E m mande sa, Gwo deklarasyon w fè la. Menm ke mwen pa ta nan lakou a ankò. Si Sen Wòk pa vle, mwen p ap nan lakou a paske gen anpil kontwòl. Èske w konprann? Menm ke m pa ta nan lakou a, mwen mande lapolis pou toujou vizite isi. Avèk sa, menm ke ta gen yon dezòd, sa p ap fèt. Èske w konprann sa m di w la? C'est un plaisir. Èske w konprann? Pou evite dè dega. C'est un plaisir, madame.